Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou ka wè jodi an sou plato a kiyès ki la. Bay tèt ou non an non. Nèg bòbòt la. Ou pa byen di l. Nèg dlo bòbòt la. Si. M ap pale fò. Pou moun pa tande. Fanatik yo ap tande w kanmenm. Bon. Kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mezanmi, nou fè videyo sa, se pou nou vin pale w de tout sa w te wè k ap pase yo. Sou rezo sosyo a. Menm si nou pa ka di w bagay la twò klè, men n ap eklèsi w. Paske m konnen nou, kòman nou ye fanatik. So e pa tout non, ann di. E avan w rive pi lwen, m pa vle pou moun yo joure. Yes, sa se pi gwo bagay la. M pa, paske Ayisyen renmen bèl mèvèy, yo ta vle kòmsi pou sa yo wè a e reyalite. Lè yo wè e pa reyalite, yo vle vin joure konsa. Mwen m ta vle kòmsi son fyète pou nou, pou nou tout ta kontan, pou nou tout ta bat bravo, pou nou wè, di a, sa m te panse a pa sa, m ba yo respè paske yo se pwofesyonèl. Yes. Paske se sèl de grenn moun ki arive fè sa, ki fè yon bagay pwofesyonèl, men mwen menm m kwè ladann tou. Ou wè? Machwè m. Machwè m. Ou pa wè? M ta sipoze remèt ou kalòt la la, nan videyo sa sòti. Men mak la. Ou wè? Kalezo moutre yo mak la. Menm tout po bouch mwen, tout anndan bouch mwen blese. Wi. Se jan nou wè l la, mezanmi, se jan nou wè l la. E Èske n ka di rekonsilyasyon? Non, moun yo ap di rekonsilyasyon. Nou pa t janm gen anyen. Pa ri yo, w ap ensilte yo, pa ri yo. M pa janm kwè kòm m pa wè sa ki ka separe m avè w. Non. Nan mond nan, nan vi a. Sa pa di sa. Sa enposib. Pa di sa. Mezanmi, se jan nou wè l la. Tankou pou moun ki t ap joure yo, pou moun ki t ap joure yo, di m byen, e sa k fè m toujou di nou sispann aji pa emosyon. Sispann aji pa emosyon. Mezanmi, moun yo di m mawozo pou granmesi ap retire lisans gason nan mwen. E, pastè Blaze, m ap tann dezyèm videyo w la wi. M ap tann li, m ap tann li. E fò w fè l ban mwen. Ou pa fè l ban mwen, w ap vin avè m. M ap tann li. Avèk tout moun ki t ap bay m ap tann li. Fò misye ta santi l jennen la. Fò misye ta santi l wont. E m ap tou di nou konsa. Pou tèlman misye di nou betiz Kalezo. Nèg Lagonav pa janm mawozo. Depi w kwaze a yon nèg Lagonav li pa mawozo. Li se yon resan. E pa vre ou pa wè sa? Wè nèg, bon, mwen m pa fè eksperyans a nèg Lagonav non. Kòm nèg mwen. Men m p ap ba w manti moun Lagonav, anfen, krèm moun. Krèm, krèm, krèm moun. Yo konprann moun, yo pa di. M ap salye PDG Kafe Kreyòl TV an sou trak sa. Jean Désir Marcelin. Yes. M ap salye l sou trak sa. So, m konnen, n ap konprann, m konnen nou pa timoun piti. Nenpòt ti bagay moun fè devan je nou, nou konprann. Ya, kounye a la. Kalezo mete telefòn ou sou. Oh, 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 oh. An nou fini avèk. Kalezo mete telefòn ou sou silans. An nou fini avèk. Ok. Ban m di nou timoun. Ban m serye avè nou kounye a. Mezanmi, èske nou tout ki la k ap gade nou an konnen se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a? M pa bezwen pale twò klè. Nou konprann deja. M konnen nou se gran timoun, nou konprann. Widiana. Talè, talè. Ban m fin di sa. Sa fè Plis ke, sa fè 8 an depi m ap travay. M potko janm, depi m ap travay, m ap bay, m ap fè bagay pou moun yo ri, m ap ba yo bèl ti feyton. M potko janm wè tout moun sa yo ap pataje bagay mwen konsa non. Gade tout, gen moun ki m konnen ki sou paj mwen k ap swiv mwen depi lè m fèk kòmanse. Gade ki lè mwen rive 100 K. Kote ankourajman ye la menm? Nap di fanatik fidèl Widiana yo anpil mèsi. Mèsi fanatik fidèl Kalezo kologèt yo. Mèsi. Flò. Kounye a la m ta renmen pou fanatik Kalezo avèk fanatik Widiana yo fè yon sèl. Fè yon sèl. Kalezo kite m banm fon ti pale avè yo. Aprè sa map baw pale. Banm di nou yon ti bagay. Jan m te di nou an, se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a. Imajine nou byen, nou pèdi nwit, nou chita nou ekri yon feyton. Nou pran tout jounen an pou n ap choute, pou n ap fè tounaj. Pafwa, nou konn al choute nan yon zòn, nou pa menm jwenn manje. nou reziye nou, nou oblije fè jounen an san manje. Apre sa, pou n chita a reyalizatè a, si l posib, paske pafwa nou toujou menm kote, pou n fè montaj, pou n pote yon bèl ti feyton pou nou. Ebyen, nou pa pataje l, nou pa di l se yon fòk, nou pa fòse l, nou pa di l, nou pa di l se yon fòk. Men, si nou di nou renmen nou, k ap fè travay lan, kòman w te ka ankouraje nou? Se pataje feyton nou fè a, ede nou pataje l, Pataje l pou l ka fè views nou bezwen an. Bon, nou pa fè l. E pou nou gade l tou, genyen ki menm pase sou yo pa menm gade l. Klalo, nou pa fè l. Ebyen. M pa ka pale non. Talè, ban m di sa. Wè, nou konn fè yon mwa ap travay, nou pa menm fè, moun yo tèlman pa gade bagay yo, nou pa menm fè 600 dola. Ɛhɛn. Nan yon semèn, pou yon bagay ba nou 5000. Pa fin lage rès la. Kite l la. Kite l la pa fin lage rès la. Bon, Diana di m pa lage. Wi, kite l la. M pap lage manman penmba. Kite l la. Wè, e nou menm ki vle kanpe sa. Nou vle kanpe sa paske e pa sa nou bezwen. Wè, si nou te vle, kòmsi si nou te vle kontinye l, e bagay pwofesyonèl, e bagay fim de gè ki t ap toujou fèt. Wi. Wè sa nou wè? Nou wè m pran kou tout bon, Widiana pran kou tout bon. Nou pa pè depanse pou n te fè sa. Mwen bwè dlo tout bon, Widiana pran prenk tout bon. Epi tou, ou konnen fanatik yo ki enspire nou rive kote nou ye a la. Paske, imajine w byen. Nou te jis fè yon prenk. Yon prenk. On prank. Prank nan, nou te jis fè yon prank, nou met ansanm, nou fè yon prank. Moun yo, lè n gade nou wè moun yo pran prank nan yon lòt jan, kounye a nou kontinye prank nan bay yo moun yo. Wi, nou oblije kenbe l jan nou pran l lan. Pandan se tan la, n ap di nou vrèman dezole. Nou vrèman dezole. Sorry guys. Ban m di nou. Entènèt la la, tout moun ka itilize entènèt la nan sans pa l. Jan w vle. Jan w vle. Se, ban m di w. Sèlman, talè wi Diana, ban m fin di sa. Sèlman, M pa kenbe zam nan men m. Yes. M pa kenbe zam nan men m. Tout moun ap kritike jan Ayiti. Ayiti mèt di w Ayiti pa nou tout ap plenyen Ayiti pa ofri nou anyen. Gen yon moun te wè yon lè Demiex TV, ou konn Demiex TV te lage yon bagay yon moun ki te an ou bezwen fè kòb sou tèt mwen, e pa view, e pa view, e pa view pa m nan w ap jwenn. Kote poukisa la? Si e te yon zam Demiex te kenbe, Nou tap kòmsi mèt di e tout popilasyon an ki tap gen pwoblèm. Sak fè kòmsi gen anpil moun ki itilize entènèt yo pa vle foure men nan bagay moun, yo pa vle, yo pa vle tonbe nan vòlè, yo pa vle fè nenpòt zak, yo pa vle kòmsi vini yon, m pa bezwen fin pale. Men, sa map di nou li jodi a, kèlkeswa jan yon moun itilize rezo sosyo pou l antre yon bagay, Pa joure l, pa gade l mal, pa di betiz. Si w ka ankouraje l, ankouraje l. Si w pa ka ankouraje l, pa di anyen. Paske, nou konn kòman peyi Dayiti ye. Gen nèg e zam li kenbe. Si nou menm, nou pa chwazi kenbe zam jan peyi a ye la, nou pa chwazi kenbe zam, nou pa chwazi tiye moun, nou pa chwazi fè sa k pa sa, nou chwazi itilize rezo a nan yon sans pou nou ka antre, di konsa nou entèlijan, di, ah, pa di betiz, pa di, pa gen de kalte gwo betiz moun yo ap di nan.